panse w nan yon fason, pou n panse w akseptab, pa kont ou pa akseptab pou moun nan. You know? E ki vle di, evite pale bagay sa. Paske mwen m ap swiv anpil, anpil moun, anpil live sou TikTok. E moun ap plenyen sou bagay kesyon, e yo pa ka jwenn, yo toujou jwenn ap pran kou. Non, e ou k fè w pran kou. Defwa se ou k koz ou pran kou. Defwa tou se karma k ap bat ou. E tèlman ou bay kou. Di la, ou pa ka plenyen, paske pou w plenyen, fòk ou ta ranje bagay ou byen. Ou konprann? E antouka, evite bagay sa yo, paske e pou ti jenès k ap vini kounye a, ti bakò, but ti pousantaj k ap vini kounye a, pou yo pa tonbe nan menm tchobom, poudoum, poudoum sa yo. Nou konprann mwen? Ki vle di la, tèt mwen twò piti. Timoun ke m ye, kòman m ka pran tout strès sa yo? M pa ka pran tout strès sa yo. Antouka, e aprann chwazi sa n ap chwazi. Aprann konnen anvan nou chwazi. Paske an foure men w san ke w pa konn, èske ou ka parèt nan yon kote e ou wè yon sandal, yon sandal, ou pa konn si l 7, ou pa konn si l 8, e just foure l nan pye w? Non. Aprann chèche, aprann konnen sa w ap pran. Paske si w pa konn sa w ap pran, w ap toujou wè vi an toujou dwòl pou ou, w ap toujou wè tout sa w chwazi pa janm bon pou ou, paske anvan w chwazi, aprann mezire. Baw.